Ok papa, epi w di m. Degaje w. Ok papa. Wi. Gade non ti gason! Wi papa. Gon moun deyò a ki vin ki bezwen m al chache l mennen ban mwen. Gon moun deyò a? Wi, al chache l mennen ban mwen. Pa gen pwoblèm non papa. La madam bonswa wi. Bonswa wi. Ok. Ou vin la? Kot papa m vini. Kot papa? Enben ann antre cheri. Ou konn bon kote a wi. Ah ou konn. Ou vin ka yon bon bagay la. Bon peristil seri. Bon kote. Se ou menm ki mennen m isit lan Sosyete Rasin Sann. Bonswa papa. Ti pe chita wi. M pase la wi. Bagay yo pa bon mwen menm. Ou pa bezwen di m pitit fi m, ou pa bezwen di m, moun pa konn sòti san bezwen. Sosyete Rasin San Bout li ye la. Bagay w ap regle. Avan m kòmanse, w ap pran kou leson, w pral kite 3, w ap kite 3 goud atè. Sou non Sosyete Rasin San Bout, wi. Ok. W ap pran boutèy sa, w ap debouche l, w ap pran kou. Se ou menm ki mennen m isit pran ka m wi. Pran ka m, pran ka m, se la yo. Se ou menm. W ap pran sa, w ap di tout sa w gen nan kè w nèt. Epi l ap vin jwenn mwen. Ogou o! Se ou menm ki mennen m isit pran ka m wi. Pran ka m, pran ka m, se la yo. Kout tonnè! Se ou menm ki mennen m isit pran ka m wi. Sosyete Rasin San Bout. Toutan. Afè w regle yo. Ti pe pale kounye a met la. Afè w regle wi pitit fi. Nan moman la, ou gon nèg la ki fèk gen yon milyon dola la, ameriken. Li achte 4 machin, li gen 2 kay. M pa byen konn kisa w pral fè al bay Mawoulòp tande. Wi. Papa, e nan kou ou lage m la wi. Sa w di m la? E 11 nèg wi m genyen. Ah!